Hey guys, sa k ap fèt, sa k pase? Se zanmi nou Be Natural ki retounen nan yon lòt videyo. M espere ke nou tout anfòm, m espere ke fanmi nou anfòm, m espere ke tout bagay byen avèk nou. Jodi a, ti videyo sa, se jis yon ti chita pale. M gen dlo. Mwen, se jis dlo avèk yon sitwon. Yeah, donk se jis yon ti chita pale pou nou, pou m pale avè nou, pou nou pale de kisa k ap pase, kòman nou ye, se jis yon ti mizajou de lavi m. E wi, m jis bezwen wè, konnen kijan nou ye tou. Donk, toujou pa bliye kòmante anba videyo a pou nou di m kòman nou ye, kòman tout bagay ye avè nou. Donk, yeah guys, sa fè 6 mwa depi m pa poste yon videyo sou YouTube. E m vrèman, vrèman apresye kèk nan nou, anpil nan nou ki ekri m pou nou mande m, ki ekri kòmante anba ansyen videyo m yo pou nou mande kote m ye, kòman tout bagay ye, kilè m ap retounen sou YouTube. Gen moun ki mande m sou Instagram. M vrèman, vrèman apresye sa. Like, lè m resevwa, chak lè m resevwa mesaj sa yo, m di, wow, nou vrèman sonje m, li fè vrèman fè kè m kontan. E nou konnen ane sa, se yon ane ki te vrèman, ane ki sot pase a, ou ane sa fèk kòmanse, donk e pa tankou gen anpil chanjman, se jis yon nimewo, yon ane ki chanje. Men mwa ki sot pase yo vrèman difisil pou anpil nan nou, anpil moun pèdi travay yo, anpil moun pèdi fanmi yo. E li jis vrèman difisil mantalman paske m pa konn, m kwè pifò kote konsa, but m pa konnen de kote nou ye, but pèsonèlman kote mwen ye a, nou toujou nan yon lockdown, donk tout bagay vrèman, tout bagay fèmen, restoran fèmen, se jis magazen, manje ki ouvri, epi travay esansyèl ki ouvri. Donk, m travay lakay, m fè 2 semèn, 3 semèn pa janm pa wè deyò. Anvan lè l te fè fredi, paske kounye a nou nan mwa janvye, fen janvye, li kòmanse fè frèt. Donk, lè l te fè chalè, mwen avèk mari m nan nou konn al mache. Men, depi li kòmanse fè fredi, m jis pa santi m ka al mache chak apremidi nan fredi sa. Like, m deyò pou 3 minit, m jis bezwen antre nan kay mwen. Donk, sa fè, gen lè m fè 2 semèn nan kay la, m pa janm soti. Donk, li vrèman di mantalman, se pa gen pyès solèy, epi ou jis kache anndan kay. Men, ou konnen nou vrèman, vrèman rekonesan paske bagay te ka pi mal ke sa, m an sante, fanmi m an sante. Donk, m konnen gen moun li pi difisil pou yo. Donk, n ap ret tann, donk, yeah, sa fè 6 mwa, sa k pase nan ane ki sot pase a. Ane pase, jan m di a, se yon ane ki vrèman, bagay yo toujou difisil, ok? Donk, an janvye, m ap ba nou yon ti kout istwa de tout ane a. Nan kèk minit, m ap fè yon rezime de ane a pou nou nan kèk minit. Donk, nou kòmanse janvye, fevriye, m te toujou la, m te poste videyo de kijan, de videyo depi fiyansaj mwen. Donk, kòmansman ane a, m te vrèman okipe ap prepare bagay maryaj, ya, chèche plas, voye envitasyon, m te kòmanse fè envitasyon. Epi, fevriye, mas. Mas se lè bagay kòmanse pi difisil. Pou moun ki te konnen, anvan tout bagay sa yo te pase a, m te yon hôtesse de l'air. Wè, m toujou hôtesse de l'air, but avèk COVID, m pèdi travay mwen. So, yeah, m te yon hôtesse de l'air, donk m t ap toujou travay, mwa mas, bagay yo kòmanse. Donk, menm travay nou te kòmanse yon ti jan pi difisil pou nou fè travay nou, fò nou te mete mas, gan, nou oblije men fè plis efò. Epi, pou m ba nou verite, m te vrèman pè pou m al travay paske lè w ap gade nouvèl, tout moun t ap di se konsa moun ap trape maladi a, anpil moun ap trape maladi a nan avyon, epi m di m pa vle, e pa menm pou tèt mwen, but m pa vle pran maladi a epi m pote l ba yon lòt moun, tankou m te ap viv avèk paran m, papa m te malad, tankou m pa vle pote l ba yon lòt moun ki tou gen lòt maladi, epi yo pran epi yo mouri epi sou kont mwen. Donk, m te sispann travay 15 mas, apre sa, yo revoke, like, nenpòt 25 000 nan nou. Nou pa vrèman revoke pèmanan, nou jis, like, paske pa gen travay, yo voye nou ale, donk lè kòmanse gen travay, ap rele nou back. Donk, yeah, sa pase an mas. Apre sa, maryaj mwen te dwe an me, fen mwa me. Donk, apre mwa mas, 15 mas, kote mwen te a, yo te vin di nou nan yon emergency, state of emergency. Donk, pèsonn pa ka soti, tout bagay fèmen, lekòl fèmen, tout bagay nèt te vin fèmen. Donk, menm bagay Leta te fèmen. Like, tout bagay te prèske fèmen. Se jis magazen pou manje ki te ouvri. Like, market. Donk, mas, avril. Donk, an avril, nou wè tout bagay fèmen, e nou konnen li ta pran pi. Konnen w ap rete chak jou, chak mwa, yo di y ap wè pou lòt mwa, epi bagay vin pi mal. So, mwa d'avril, mwen avèk fiyanse nou, nou chita, epi nou di, m pa kwè maryaj sa pase non, paske jan bagay yo prale a, m pa kwè lòt mwa, tout bagay ap ouvri, maladi sa ap pati. Donk, nou oblije anile tout bagay, but nou deside n ap toujou, paske m pa, like, tout moun ap di ranvwaye, ranvwaye, ranvwaye pou kilè, right? So, nou di, well, n ap jis fè l, like, maryaj sivil, ou jis siyen papye ou fè seremoni an san fèt. Men gras a Dye nou pa t peye anpil kòb pou, like, resepsyon. Paske pyès plas, pyès moun t ap travay, moun flè, m te gentan kòmanse peye. Pyès moun pa vle bay pyès kòb, ok? So, se yon ti kal m te mete, Bondye k fè, se yon ti kal, like, sa m dwe mete a down payment, deposit, se sa m te mete. M pa t bay pyès moun plis ke sa m te dwe ba yo. Donk, kòb la fè yo gra. Paske pyès pa vle bay li, menm lè yo te fèmen, epi yo te di yo pa ka fè maryaj la, paske Leta di pou tout bagay fèmen. But m konprann, li difisil pou tout moun, but m pèdi travay mwen, tout difisil pou mwen. But, yeah. So, sa pase, but mwa me, gras a Dye, nou fè ti maryaj la, nou te fè l yon ti, pa t menm ka gen, well, nan mwa me, fen me, nou te jis ka gen 7 moun nan yon sèl chanm. Donk, li te vrèman difisil paske paran pa ka la, e jis, like, moun nou de a, marenn, parenn, avèk moun k ap siyen papye. Avèk moun k ap pran foto pou nou an. Se tout. Yeah, konsa tout moun nèt sou Zoom. M espere ke n ap itilize Zoom kounye a. Donk mwen, m itilize Zoom prèske chak jou. Donk m espere nou FaceTime, nou itilize Zoom paske se sa sèlman pa k ap ede nou avèk izolasyon sa. Donk yeah, mwa de me, te vrèman, m vrèman satisfè, pou moun eta avè nou, m vrèman satisfè de jan tout bagay pase. Bondye vrèman beni tout bagay. Epi si nou swiv mwen sou Facebook, si nou swiv mwen sou Instagram, n ap wè kèk foto. E menm gon menm konpayi ki ekri magazine, like, ki ekri, yeah, Toronto, Elle Canada. Yo te menm ekri m, voye yon email ban mwen, epi m te fè yon entèvyou avè yo de maryaj nou, epi tout foto la e tout sa. Donk, si nou al an liy, m ka menm mete link la anba videyo sa, epi n ap wè tout magazine, tout entèvyou ke m te fè avè yo pou m te pale de preparasyon maryaj mwen. Yon zanmi m te fè makiyaj mwen, li te fè bèl makiyaj mwen. M te fè cheve m pou kont mwen, m ap mete foto a, m ka mete foto a pou nou, m jis te gen cheve natirèl mwen, m fè yon show al dèyè, m byen plake l, epi m mete yon ti barèt, so l parèt cute. Yeah, so tout bagay te byen pase, m te vrèman, vrèman kontan de jan tout bagay yo te byen pase. E Bondye beni m avèk bon moun nan antouraj mwen, fanmi, zanmi, yo vrèman, vrèman fè jou a espesyal pou nou, like. M pa menm kwè m ap janm ka bliye jou sa, paske te vrèman, zanmi avèk fanmi nou vrèman fè tout sa yo kapab pou yo fè jou sa espesyal pou nou, paske te vrèman difisil pou. Yeah. Apre sa, me, yeah, m jis depi, bon mwen, yeah, depi apre sa, m jis anndan kay. Pa gen anyen menm ki pase. Donk, yeah, pa gen anpil bagay. Oh! Yeah, m koupe cheve m. Ki Bon, e sa m vini pou m di nou epi m koupe, epi m pa janm di nou. M koupe cheve m, m koupe cheve m an septanm. Septanm, donk sa fè 3 mwa. M ap mete foto lè m te fèk koupe yo, yo vrèman grandi, like m koupe yo, epi mwen nou nan janvye, m koupe yo fen septanm, donk oktòb, novanm, desanm, sa va fè like 4 mwa. Ya, sa fè oktòb, novanm, desanm, janvye. Ya, sa fè 4 mwa, mwa sa fè 4 mwa. M kwè m koupe yo, ya. M ap tcheke, but m ap mete, m kwè 4 mwa, li pral fè 4 mwa. Men yo vrèman grandi byen vit, paske m konn fè, lè m te fèk koupe yo, konnen m konn like jis lave yo, mete jèl, epi yo vrèman byen boukle, byen bèl. Kounye a, yo like devan twò long, li parèt awkward, li parèt vrèman. M santi m ta al kot madanm nan ankò pou m rekoupe yo, but tout bagay fèmen. M kwè m ap grandi. Poutèt sa m mete alonj paske m pa konn sa m fè avè yo. Donk m achte ti alonj sa nan Amazon pou like 30 dola. Li vini like avèk 6 ti pak, epi m trese cheve m. Vrèman fasil. Li pa, menm si w pa konn penyen ou ka fè sa. Li tèlman fasil. But yeah. Oh yeah, yon lòt kesyon m jwenn anpil, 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 anpil. Zanmi, fanmi, moun m rekonèt, moun m pa rekonèt, kilè bebe ap vini. Epi, dènye moun ki poze m kesyon sa, repons m te ba li, se ke m pa menm ko ale nan honeymoon, m pa menm ko ale nan lune de miel, nan vakans. M pa menm ko enjoy maryaj mwen, w ap mande m bebe. Like, pèsonèlman, m konnen anpil moun, like, yo fache lè moun mande yo kesyon sa. Pèsonèlman, li pa ban m pwoblèm lè moun mande m li. M jis di w m pa ko prè, nou pa ko prè, like, m jis, m toujou jèn, like, m gen 24 an, m ap gen 25 an an avril. Mari m nan gen 28 an, l ap gen 28 an mwa sa. Donk, nou toujou jèn, like, gen anpil bagay nan lavi a m bezwen akonpli, m bezwen vwayaje. Paske lè w gen timoun, li pa menm bagay la. Donk, ou pa gen menm libète a. Donk, yeah, m pa ko prè, guys, but non. Pa kounya, pa kounya. Gen anpil chanjman. Gen anpil bagay m ta renmen akonpli anvan sa. Donk, no, not yet. But yeah, m jwenn kesyon sa anpil, m vrèman, like, m te vrèman choke, paske m te marye, like, apre, like, on mwa moun ap mande m. And I'm like, no. Apre on mwa, like, fanmi m, like, zanmi m, moun m alèz avè, moun m pa menm alèz avè menm, like, kesyon sa se youn nan kesyon m jwenn pi souvan. Lè m di moun m marye, oswa lè moun aprann ke m marye ane sa, yo di, oh, kounya w marye, se lè pou bebe a vini. And I'm like, bebe? Kilè m te di m t ap fè bebe? But, yeah, no. Pèsonèlman, li pa, m pa twouve m. Anpil, m konnen anpil moun, yo di e pa kesyon mande fi, e se vre, m konprann sa. But pèsonèlman, li pa fè m fache. Men, yeah. But no, guys, not yet. Epi nan moman sa, si yon moun ansent nan moman difisil sa, m vrèman, like, li pran anpil kouraj paske m konnen on matant mari m nan ki ansent. Epi li, like, ou pa ka al nan lopital avèk mari w, li pa ka antre anndan, oswa yo vrèman strik de konbyen moun ki ka vini avè w lopital la, pou tout appointment yo ou pou kont ou. E m pa ta renmen premye fwa pou m al fè tout bagay sa yo pou kont mwen. Tankou m ap ret tann lè bagay, you know, lè mond la tounen nan nòmal, ke nou kapab jwi tout bagay sa yo ansanm. I mean, si l rive, l rive, konnen m p ap fache, m p ap kriye, whatever, n ap jis aksepte l. But kounya, m pa ta renmen l rive. But kounya l pran anpil kouraj e anpil, e anpil, anpil travay pou yon moun ki ansent nan moman sa, like, m vrèman konprann. Donk, yeah, m kwè se tout m te gen pou m pale avè nou. M pale avè nou, m di m ap vin fè yon ti videyo byen kout. E m chita la m pale pou 18 minit. Paske nou konnen m pale anpil. Donk, yeah, m vrèman, vrèman kontan ke m vini pou m fè yon ti ouvri pou m pale avè nou. Men se tout sa m te gen pou m di nou, se tout sa m te gen pou m di nou jodi nan videyo sa. Donk, m espere, jan m di a, m espere ke nou tout anfòm, m espere ke fanmi nou anfòm. Kòmante anba videyo a, di m kijan nou ye, m ap eseye, m ap fè tout efò m sa kapab, sa m ka pwomèt nou pou m reponn avèk kòmantè nou. m espere ke nou tout anfòm ya, epi di m kòman nou ye, kijan ane, kijan bagay yo ye pou nou. M konnen ane a chanje, but sa pa vle di tout lavi nou chanje non, paske ane a chanje. M konnen tout bagay ka difisil pou nou. Ya, rete strong, rete fò, pa dekouraje, pa bese lè bra, toujou pran prekosyon. M konnen nou ka vin dekouraje epi nou bliye si maladi sa toujou la, men toujou pran prekosyon ke nou kapab pran, pran swen tèt nou. E ya, m renmen nou anpil. Bye, bizou.